Sa se an demen maten, ok? An demen maten nou leve, men kòman deyò a ye, ok? Te gen plis snow, se yo gentan fond. Ou wè kounye a la, machin yo, men machin yo prèske pa gen ankò. Ou konprann? Moun yo boure kò yo la. M pa kwè moun yo frèt. Kòman nou santi nou? Yo boure kò yo fredi a la. Ah, nan pak nou prale. Wi. E machin nan te gentan fin. Ah, videyo pou YouTube. Ou wè glas yo atè a. Se wè glas ki te sou machin nan ki glise, yo tonbe atè a. Bon, yè swa menm lè m te soti a, te pi mal. Ok? So, men kòman bagay la ye. Ok? So, nou pral nan machin nan la. Let's go! Let's go! Let's go! Yè swa m te chaje Tesla a. Moun yo, machin nan bezwen lave, ok? Nou pa bezwen jije m. Machin nan sal. A fredi sa, m pa konn kilè m ap lave l, men fò l lave pou l ka rete fre. Kounye a, fò mete hat, wi, nan machin. Li hat deja la. Ou ka mete l nan figi m. Bon, ou menm, se ou menm ki pi frèt, e ou ki te devan, se chèz devan yo konn cho. Abe, mèt ban m devan. M di w mèt vin devan. Mèt ban m devan. M santi w ap mouri la. Ou gen sèvis fè bagay la. Yè swa m chita ladan l. Ou wè m ladan l? Pandan bagay la chaje a, m gentan dòmi. Li tèlman santi l gou. So, men krèm pou moun ki renmen blanch yo. Wi, wi. Toujou kenbe krèm nan machin mwen paske m pa renmen men blanch menm. Men blanch pa pou mwen. Ok. So, nou pran wout la, nou soti pou nou ale nan park. Nou pral pase al pran zanmi m nan lakay li pou nou ka al nan park la ansanm. Ok guys, nou rive, nou pral soti la. Tout kote se dlo, paske bagay yo ap fond. Ou pa ka soti? Ou kole? Alright, go, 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 go. An, an, sa w ap fè la? Fò l kouvri tout bouch li konsa, ou pa wè se konsa m fè, ou pa Bouch li pa bezwen kouvri, Fanny. L ap pete? Lè l kouvri kou a sèlman, Fanny. Fanny, ah, Fanny, kote w soti, Fanny? I don't know, andeyò m soti. Ah, gade kòman Ayiti yo di fò w kouvri latèt o pye. Mwen di, non, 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 fò w kouvri latèt o pye, kouvri estomak ou. Kamera a kòti nan mwen ba, ah, kamera a byen. M bon wi, m bon wi. M kenbe l bon wi. Wi, se pou sa, fò li ba. E pou sa w vin avèk tout, se pa pou yo rekòde? Non. Pou kisa w vin a madan Venè? Pou nou ka wè. Pou nou ka wè. Menm se ou menm ki vini. Medam, be careful. Ok, mwen pran. Mwen menm, kote w konnen m konn fè videyo. Oh, sa byen pran. Ou ban m manje. Fè ti kal. Manje ti kal. Manje ti kal. Bay kamera, e fini. Jan m fè bare kamera. Te gen mwen pale. E pa la kamera ye? Ki moun ki vle? M vle. Pran ti kal, wala, wala. Delicious. Ou gen tèt nan kamera la. Kamera, oh. Oh, men si nou ap vin ankò. Ah, Fanny! Fanny pa kòmanse non, Fanny. Fanny, non, stop fighting. Fanny, ou kenbe kamera mwen. Kounye a m pa ka voye sou ou paske kamera mwen nou ye. Voye non. Voye sou ou. Oh, l ap rekòmanse, wi. Fredi ap frape nan figi m. Wi, sa fè m di pou nou mete bagay nan figi yo. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Tèt cho, mwen al fann madanm Ana. Wi, pitit. Mwen m kontan anpil. E konsa, lè moun yo ap vizite, yo kontan. Gade dlo fini. Yes, nou gen ap kòmanse sou nou. Ban m gade weather a ankò. Yep, yep. 11 a.m. Good. Madan Vènè di nou prale, bon, nou kontan pou nou rete. Pou nou wè. Guys, l ap kòmanse snow. Can you believe it? L ap snow pandan nou la. Oh my God. Oh. Oh my God. Ma chérie, ou ka pran ti poz, wi. M pa santi l non, gan sa. Eh, m pa santi l vre non. That's true. That... Pak la bèl, moun yo, it's beautiful. Guys, depi m pale avèk vwa m ki loud, se yon lòt fason m pale. Da, pa manti non. E vre, guys, on ti gade m pèdi vwa m. Zanmi m di m pale, sispann pale oubyen pale avèk on volim. Men, pou m ba w verite, genlè paske m gen lontan m pa pale anpil, m gen lontan m pa pèdi vwa m, wi. Bon, ou pa konnen, se tenis kou a tenis Fanny an nou ta dwe genyen vre, wi. Ice la gentan antre nan pa m nan la. Tankou yon ti bwòt. Wi. Epi kounye a, ou wè se sa ki pa bon nan mond lan, wi. Mwen depi m wè l la, m gentan di se youn nan sa yo m ta gen, wi. Yeah, yeah, yeah. Non, sa keep you warm, but, se youn nan sa yo m ta gen. But gen ki pi wo. Wè, tankou pa m nan, pa m nan yon ti jan pi wo. Sa ka pi ba, so dlo ka still antre nan sa. Dlo gentan antre nan pye w, madanm Vènè? Oh, sa va bon. Konbyen chosèt ou te gen nan pye w la? On sèl. E lè de ou te met lè. Se nan snow yo sèlman. Pa mache kote ki pa gen snow. Depi kote ki pa gen snow, se dlo ki gen. Pase sou kote nan sa. Sa, nan snow sa. Bon, mi snow. Ok, kanpe nan mitan li. Men pase bò sa, bò sa. Bò sa, ye bò sa. Fwontyè te ouvè? That's true. Kote w ap pran foto a, manmi? Li pa frèt non, se snow sèlman li fè, wi. I mean, I'm not, non, m p ap joking non, pafwa li konn pi frèt. Pafwa li konn pi frèt. Li menm kòmanse mouri, li pa fè frèt. Pafwa li konn pi frèt. Non, l ap pi frèt nan bèlè. So guys, ti pak sa, nou konn vin ladan l lè li pa tèlman fè frèt. Lè n te vin an jiyè a, l te cho. But it was relaxing. Wè ti bridge sa, nou renmen li anpil. Gade jan l bèl avèk snow a. Mwen m pa retouche bridge la. Bridge la so cute. An mòd peanut. It's so cute. Oh my God, I miss my babies. Next time, babies, I'll come get y'all, okay? And we're gonna have fun together with the snow. But next time, m vle pou nou gen enough snow pou nou ka fè snow angel. Sa poko ka fè snow angel. It's too. I don't know. You just get what you can get because I don't know if it's gonna get any thicker anytime soon. Yeah, it's actually deep. Come take a look. It's 2 inches. Ou pa wè? Sa ka fè snow angel, but a small little one. Dem kouche ladan l ap tou ale. Like the minute it started, before it started melting, because it has hours to start melting, right? Yeah. So it's already did a pretty good job melting. Yeah, so li gentan desann. Ebyen, w ap antre ladan? Ou kwè? M pa gen rad. Non, e pa pou snow angel la, non. Pou mache pou al messed up the prettiness. Videyo a bèl. Pa, ban m sa yo menm, kote w jwenn yo? Se konsa m te konn fè lè. Retire bonè a, la nou wè. Men l ap reponn, men l ap reponn. Lè bab mwen te nwa. Gen mwen menm, Estaniel. Se konsa bab nou te ye. Bèl bagay avèk cheve. Bèl bagay ak cheve, lè yo te jèn. So kounye a se konsa yo te ye, ou fè yo menm jan. Yo fè bab la mele avèk moustach la. M pa konprann bab sa yo. M pral retire yo byento. Men m manke pran bab, m di ann al nan barber a, m al ranje bab yo pou ou. Oh, you thought it was a mistake. M ka retire. Se stil la konsa, e pa mistake. Pa tonbe, pa tonbe. Se pa mistake li ye, non, pran li. Se stil. Wouyy, moun yo ap fè m ri. Gade se l ap enjoy li. Selfie w ap fè la a? Si e selfie w ap fè, fò w kenbe telefòn nan yon jan anlè. Fò w kenbe l konsa pou yo ka byen wè w. Wè, lè w kenbe l konsa, e kòmsi se anba w ap gade. Ban m montre w kòman w fè selfie an pwofesyonèl, madanm. Peze kamera. Ou kapab, w al nan kamera a, ou kenbe l yon jan anlè konsa. Ou kenbe l anlè. Pou l kòmsi anlè figi w, epi w ap gade, epi w ap smile. Mwa! Men, peze. Yeah. Fanny, say hi to the camera. Tout pral nan YouTube. The beautiful. Oh, it's thick. Go, go. Madame, David, no. It's thick. That's beautiful. Pase kote m pase yo. Wow, the bridge is nice. Montre w ice manman, ou wè? Men m tèlman frèt mwen fò m montre w li, fò m fè w viv li, ok manman? Ok? Ok? Vini, vini. Yeah, ou wè m sè m, men mwen. Ooh! Fò ni voye ice swen. Voye, voye, voye. Ooh, ooh! Voye, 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 voye. Ooh, ooh! Voye, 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 voye. Voye, voye pou l tonbe anwo. Ooh, ooh! Oh, Venus, not, come on, not directly on her. Ou pa bezwen voye l sou li. Mwen, m p ap voye l sou li dirèkteman. M voye l bò kote li. I don't want it pou l tonbe sou li. Oh. Li di voye pou l voye anwo. Voye, voye, voye pou gran sè mwen. Voye, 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 voye anwo. Li di. Yo, ou wè gran sè m, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè gran sè m, ou wè, ou wè ice la, mi ice la, mi ice la. Ou wè, gade videyo yo, Venus. Voye, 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 voye. Oh my God, you made her clench or crunch, whatever the anglè. Ice, ice. Madanm di voye nèj pou li. Ice, ice, baby. Ice, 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 baby. Ice, ice, baby. Ice, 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 baby. Ice, ice, baby. She's running. Ice. Men mwen, men mwen. Y ap voye ice sou mwen, men mwen, men mwen, men mwen, men mwen, men mwen, men mwen. Voye, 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 voye. Oh my God. That was too much. That was too much. Ya sou mwen voye la, fini. Se madanm Fedek mande, pa mwen non. Voye, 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 voye. Nòmal la, nou se mwen. Ou gentan konnen yo pwoblèm. Voilà, voilà, mon beau. Oh my God. Ok. M pa di ase non. Oh, oh my God, hold on. M poko prè. Lage kò. Fò fè kamera a vini tou lè m lage kò m. Lage kò non. Lage kò m. Aha. Mwen pè lage kò m. Lage kò la. Sa twòp. Sa twòp. Men Snow Angel la, eh. Snow Angel sa gen 4 pye. Ooh, kilè l ap snow konsa ankò? Paske sanble ke li p ap snow fasil. Ou pè chen. Ou fini pou w ap di men w ap koupe. Molly Ann, 1963. Oh, on jèn moun. Lè w vin nan summer, w a wè bagay yo pi plis. Oh, la glise. Se nan la n ap tou tonbe. Li mouri an 1975, wi. Mezanmi, fò moun nan kenbe chen an pi kout, wi, mwen. Nou gon zanmi m dewa ki mete 4 bagay men l ap ranje yo la a. Li gen youn anba nèt wi. Kot nwa a, kot nwa a? Nwa a li la. Men nwa a la. Epi fò boure vant lan, fò mare. Fò l mare vant lan. Pou vant lan ka sekire. So 1, 2, 3, 4. Epi jakèt la ankò fè 5. 5, mouchwa a bon 6. On sèl ti bagay m gen. Sorry, guys. Li ban m sekrè yo vre, wi. M pa ba w youn pou anba kou man. Kote anba kou a? E eskòf la? Eskòf la ban mwen. Non, men m te dwe gen youn apre eskòf la. Li di se malad, se sou kont mwen, wi. Bouch mwen blanch. Fredi a pran lip gloss la, m te mete yon ti bagay. Hey, an nou monte mòn nan pou nou ka al lakay nou, tande? Nèj la ap tonbe sou nou, guys. Wè, m te byen konfòtab. Kounye a m santi m on ti jan naked, m vin naked. Paske m te gen de chosèt. Te gen de chosèt. Kounye a m pa gen yon grenn menm. Li ban nou chosèt yo, guys. Li oblije. Nou oblije tou paske pye sa, pye nou mouye avèk sa. So nou menm nou pa tèlman prepare tèt nou. Avèk de chosèt, egzakteman. Mezanmi, Fanny, ou wè jan moun yo te swaf snow a? Snow a pa anpil non. Yo pote bagay pou yo slide down. Yo swaf snow a tèlman yo swaf snow a. Mwen se mwen sèl wi ki te swaf li. Ma bo bonbon. Ou ka di snow si ou vini, vini, vini. Woo! So, m gen enpresyon maten an te gen plis snow. Paske snow a se yè swa l te plis tonbe. Brian t ap kontan. Maybe if I leave, hold the camera when we pouse tèt ou desann. Fanny vle pou m ale, wi. Ou pe menm gen bagay yo konn itilize yo menm. Ooh, we gonna slide down. Let's go! Woo! Guys, nou potko prè. Premye fwa, wi. Premye fwa m wè li. Mwen menm. Di madanm, snow a rete sou po la, paske po la se twal, fanm nan depi yo vini yo tou ale. Sou rad ou. Snow vini, vini, ma ba w bonbon. Ban m bonbon an non, m t ap byen manje bonbon. Sou vini, vini, ma ba w bonbon. Ah, ice la pou vini w a ba l bonbon. Zipe non, pa zipe non. M pa ka zipe l, li gate. Oh. Enben, Furnace. Ou pa t prè, ou pa t prè pou madan Vènè, non? Non. Ou lucky madan Vènè moun li ye an, paske manman m pitit ou te gentan retounen mennen l lakay li. Premyèman, m pa t janm panse l t ap snow. Dezyèmman, li te di konsa ke si l vini depi l frèt, se anndan kay la pou rete. Anben, li ba w yon ti chans li soti. Oh non, li wè snow l kontan. Depi l wè snow l kontan, li di ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Anben. Paske se te manman m, manman m di w menm nan summer, li di p ap vini bò isi a. Summer, m tell her, mommy, it's summer, it's as hot as Florida. She's like, okay, e si fredi an vini san w pa konnen, san w pa entendi. Ou pa konn se yon moun malad mwen ye. Kote ki sa? Ki kote gen dlo? Ou bezwen al fè yon ti gade? Ann al non. Fè ti mache non. Ah, fè ti mache madanm Vènè, ou pa ka pè konsa. Guys, nou rive sou yon mòn. Nou anlè nèt kounye a. So, si w ap gade, w ap wè anba. So, nou pral yon kote la ki ka montre w plis kòman lòt bò a sanble. Ya te gen plis snow. Ou ka wè moun yo mache sou yo. So moun yo bare la genlè paske la gen lake pou lè moun yo ap glise pou yo pa al rive anba nan lake la nèt. M pa di w pou kisa, pou lake la, pou dlo a. Yeah. Paske imajine w, ou pa konn sa moun nan ap fè, si l pla w, l al avèk yon speed li tonbe nan dlo a. So men mòn nan guys. Si nou wè jan moun yo ap desann nan mòn nan. Nou te anba nèt lè n te fèk kòmanse mache. Sa ale nèt. Kot lòt la? E sa n ap fè moun yo? Ou pa wè gade, gade yo. Yo de a ansanm. Bon, li gen bagay nan men l, li gen l ap tou ale. Ale l ale lakay li. Li tou ale lakay li. Ann ale. Ou pran l prè? Prè pou l ap desann. Rete wè kot pa m rete a. Prè ase. E konsa m konn rive, m konn rive m mwen vire. Oh, that was so fun. I gotta do that again. Ok, moun nan poko prè non. E kijan l ap fè kenbe tout sak nan men yo? Exactement, li gen twòp bagay nan men. Li retounen ankò wi. Again, ou pa tande? It's fun, it's fun. It is fun. Wi, on ale ap pral pa do. Ah, m p ap fè sa. Mwen gen moun ale. Wi. Bal la ale tou dwat. There's more. There's more. There's more force. There's more force. That's why. Gade ti magoul ti pitit lan byen pink. Madanm nan di ke l ap rete. Ok guys, kounye a nou nan wout pou nou ale nan yon beauty supply paske mami bezwen achte yon cheve pou l ka penyen cheve l. So, m ap mennen nou avè m pou tout jounen an, ok? Paske se yon jounen deyò n ap fè la. Ok. Wè nou sot lakay la depi a 9 è konbyen yo? Wi. Yeah, kounye a 3 zè. So, nou gentan manje breakfast, right? Yeah. Nou gentan al wè snow. Nou gentan pase nan yon store afriken pou nou al achte ti piman. Store sa a tou, pou m te montre nou, wi. Men, nou te prese. Yes. Papi nan telefòn nan l ap pale la, mesye. So, kounye a, nou prale nan yon beauty supply pou nou al achte cheve. Nou rive, guys. Wè n ap soti la. Pran ti valiz la. Never mind. I got it. Nou rive nan U-Top Fashion and Beauty. Nou pa vini pou nou rete. So nou pral achte sa nou bezwen an pou nou ale. Ann al non. Ouvri non. Let's go. Let's go. So yeah guys, nan beauty supply la. M pral fèmen videyo a, wi, paske pa reklam mwen vin fè pou beauty supply, but mwen jis montre nou ke nou rive. Nou pral chwazi cheve nou vle a. Se yon ti cheve kwochè mwen bezwen mete, li pa renmen mete yon pakèt bagay nan cheve l. Yo toujou ap montre w ba l sa, yo toujou ap mande w ba l sa ki pi kout la. Kòmsi gen ki pi kout ke 10 inch. M kwè sa e pi kout. Se nan cheve a m ye, li p ap swiv mwen lè m mache. Nou pa grangou vre. Koz mwen m grangou. Men fòm cheve m renmen an, m pa konn si w renmen l. Butterfly locks li ye. But ou te di e de dwèt ou vle. Li 10 pous. Oubyen jan yo konn di l la. 10 inch. Veni. Sa w panse? Si w pa vle, ou te mèt di non wi. Paske montre m ap montre w. Se sa w vle pou pran wi. Ou pa ka di. Sa w vle pou pran wi, madanm. No? M konnen cheve kout ou renmen, ou pa renmen sa ki long yo. Yeah, sa kout. Sa kout se 10 li ye. So lè w mete l nan tèt ou, li ka ba w la yo. M konn renmen yo, they look cute. But si w pa vle l, ou pa konn renmen yo founi, kèk kon 3 yo. Ou pa janm renmen yo founi. M konnen ou pa renmen cheve long, ou pa renmen yo founi. But avanse pi devan toujou. Sa yo se menm fòm yo, yo jis pi long. So, ah, pa gen ti kout. Si w vle mete sa, sa tankou yon ti, yon cheve. Perik. Bon, moun nan fin mande w ke cheve a, ou sa l ap di perik. Ok, guys. Nou pral chwazi cheve a, apre sa m montre nou sa nou chwazi. So, guys, nou fin achte cheve a, nou prale nan taco. Nou prale may fè chèlbè. Chèlbè, wi. Bezwen fè chèlbè. Granma bezwen fè chèlbè. No, you my mom. Timoun, sa gen granma yo poko la. E lè yo la pou rele tèt ou granma. Yeah, so now we're going to the taco place. Nou pral manje taco. M pa kwè manmi konn manje taco. Ou janm achte taco nan Taco Bell? M kwè se lòt bagay la w renmen. Bon bagay, se sa w rele pla men yo renmen. W pa konn manje taco nan Taco Bell. Sa men kounye a, kòm se premye fwa w al achte taco. W al manje taco. Taco! E ou pa, ou konn manje taco nan Taco Bell? Non. Mwen pla men, mwen renmen. Li rele l pla men, moun yo pa konn sa k rele pla men an. We have a, nou gen yon non pou li. Wi, sa k founi an. Chalupa. Chalupa. Yeah. Ti lejè yo, m pa vle ti lejè, m pa renmen ti lejè yo. Sa diferan, pitit. Ann al pran taco. Yes, the taco joint. Let's go. Nope. Poko, kote m antre? La pou vire devan moun nan. Moun nan pa soti, l ap soti. Moun sa yo soti, l ap soti, wi. E la m wè yon drive thru ye, m pa konn konprann. Oh, genlè e la li ye. Genlè lò, lò. Yeah. Yeah, right here. Okay. I see. Oh, moun nan te confuse. Ou mare bagay sa ankò. Ah, so yeah, nou rive kote taco a, nou pral order the taco. Let's see what we have. Taco John, you ready to order? Give me about a minute. A minute? Yes. No problem. Alrighty. Kot taco m te pran? Old school taco. Guys, men manje yo, ok? M di moun yo poko manje, m pa fè videyo. Moun yo di m tout bagay se videyo, ouvri sa pou mwen. Papi bouke a videyo, yo di tout bagay se videyo. Se vlog n ap vlog, wi. Ok, yon lòt fwa m p ap vlog pou nou ankò, tande. M p ap vlog ankò. So guys, m pa t panse sa yo t ap konsa, men konsa yo ye. Ah, pran nan sa nou jwenn, cheri. Sa nou jwenn. So now we are in County Market. Kounye a nou vini nan yon store ki rele County Market. Li gwo. Tankou yon gwo market li ye, guys. Well, nou deja wè se yon market li ye. But it's a big one. Nou vin achte kèk bagay pou nou ka fè manje. So, we're going inside right now. Men moun yo pral mache anndan. Guys, e nou pa jwenn sa nou te bezwen an nan County Market. So nou vini nan Aldi. M pa gentan pran videyo a deyò a pou nou, but nou nan Aldi la. M pral montre nou manmi. Aldi fresh. Aldi gen bagay pou bon pri, guys. So, m pa fè reklam pou moun. Men mwen renmen Aldi. Se pa reklam mwen vin fè. E kote ki gen, èske w wè, ou ka kenbe sa, wi, mete yo ladan epi kenbe l. Èske w wè, menm ki te mwen pa gen menm, se yon bwat n ap itilize paske Aldi pa bay sachè. Èske gen jenjanm? An? Ginger m bezwen. Ginger? Jenjanm? Yeah. Non sa. Yo piti. E sa m achte a? Sa m achte a e pou fè te, sa e lè m ap fè ji. Ji m konn fè a. M konn bezwen. Y al pa chè non. Pran youn. Ya, pran youn. Sa bon. Mèt pran sa. Ya, pou m ka, m gon green juice m konn fè. E kòmsi li yon jan pou clean ou, pou detox. So, m kwè se ginger, celery, green apple, cucumber, epi m kwè m te konn met yon ti sitwon ladan l tou. Moun yo toujou ap chwazi sa k pi bon, mezanmi oh. A mwen m pa konn chwazi. Ok. So, ann nou check out tande, paske nou gen lontan nou deyò, m bouke la. Ou vle zaboka? Ok, ben ale. Let's go. Let's go check out. Men sa n achte yo, guys. Se pa chan pakèt bagay. Paske men m renmen afè m fresh. So lè m bezwen vin dèyè ankò. Dwa kobe. Oh, ya, li pa bay sachè, pa bò isit la. Li pa bay sachè. Let's go! Nou ap retounen, guys. So, nou resi fini. Nou pase tout kote nou te vle pase yo. Nou te bezwen pase yo. Kounye a li 4h30. Se lè sa n ap retounen. Nou kite lakay 9h30, 9h40 yo. Panse. Ouf, yon jounen deyò. Nou pral lakay la pou n al prepare yon ti manje. Let's go. Guys, nou panse nou te fini. Pandan n ap kondwi a, nou te bezwen yon market, Asian market, Asiatic, m pa kwè, m kwè konsa yo di l. Moun chinwa, japonè, vietnamese yo. So nou vini la, ban m montre. Moun yo gentan antre la a. Paske se mwen ki toujou ap redi telefòn mwen fè videyo. Sa moun yo bezwen pitit pye poul wi. Hey. Ooh, them ginger look. Actually, they look kind of fake. Yo sanble sa ki gen anpil dlo yo. M pa renmen yo. So yeah, Asian market. M gon zanmi m ki tèlman renmen bagay sa yo. Yo vann fwi ki diferan. Ou wè sa? Sa sa ye, Bondye? What is that? Sa son kòmsi yon fòm zoranj ki gwo. Oh my God. Pink pomelo. Fò m eseye yo wi. Lè m gen tan m ap chita m eseye fwi ki diferan. M kwè sa it's like an apple pear. Oh, sa, sè m nan t achte l pa lontan, li renmen l. Shingle pears. So yeah guys, market sa gen yon pakèt bagay ki diferan. Oh, jodi a l busy. Bon, lè m te vini, e sèl nou ki te antre ladan l. Ooh, star fruit. Yes. Ou wè m kontan la, m pa janm manje yo non. M jis wè se yon bagay ke mwen vle manje, ke m ap enjoy. Men m pa janm eseye. But yon jou fò m eseye. Yon jou fò m chita m eseye bagay ki diferan. Nou jwenn li? Ah, kòman w konn di Asian an fransè? Gon jan w di l? Aziatik. Aziatik? Yes. Oh, men m te di azianik. Mezanmi, kote mennen azianik sa, Jezi? Aziatik. Moun sa yo, se moun ki te pwofesè Ayiti, wi. Ah wi. Sa l ye a? Aziatik. Ou pa wè yo vann yon pakèt bagay ki diferan? Yo vann fwi ki diferan. Pitit pye poul moun yo vin chache pitit pye poul. Sa sanble, ou, sa sanble zo. Zo ki sa? Pye? Pork leg bone. Yeah, sa se pye kochon. But se zo a menm. Mezanmi. Sa vle di se zo a ki ka fè bon sòs. Bon bouyon. Hey! Bon, gon bagay nan, ooh, guys, kalmonson. Ki moun ki vle manje kalmonson? M ap achte pou nou, wi. You guys want snail? Anybody want some snail? And this is oyster. Non, snail la m ap achte pou nou. Ki moun ki vle snail? M pa konn sa sa ye, non. Mezanmi, sa sa ye? Sa sa ye? Yo pa gen non l, non. Sa se, ki fòm ze sa ye? M pa konn jan pou m di non an an kreyòl. Men m konnen sa vle di an kreyòl menm. So I don't even know. But m kwè se, Madan Bènè ka ede m wi. Man, vin di m kisa sa ye. Sa. Ki fòm ze l ye? Se toutwèl. Toutwèl? Se pijon. Pijon? Kòman li make? Li di quail. Quail la menm, ou konnen m pa fò nan anglè. M pa konn sa sa ye. M pa fò nan anglè, but m ka gade sa l vle di. But manmi di se ze toutwèl. Non, e pa ze toutwèl. Non, pijon. On ti ze, e pa ze toutwèl. Se on ze, on ze on bèt li ye. Se tay biskèt bò isi a. Oh, sa yo Feni renmen yo, li itilize yo pou aransò. Wi. Enben yo gen bon gou. Ah, yo jan ba, yo pa mal. Ya, li renmen yo. Mezanmi, lang bèf? Pork. Pork, non, lang kochon. M pa konprann sa yo vann. Ah, moun yo pa jwe, non. Man gade snail. Moun yo manje snail, wi. Kounye a, konbyen yo vann snail sa yo? Oh, gade vyann nan anndan yo isi sa, sa e vyann nan. Choz malè. M pa pri sa yo vann. Sa vann. Pa wè pri a tou, non. Al devan ya di w. Ok, kisa ki gen ankò ki diferan pa bò isit la? Ban m gade. Once again, guys, m pa vin fè reklam, but m renmen wè bagay ki diferan. Tankou sa a la a. Menm ke m pa konn sa l ye. Manmi ka konnen. Oh, lòt kote. Ma, ou konn sa sa a ye? Hey! Sa sanble yon ti jomou, wi. Yon ti jomou? Non. Sanble seleri. Li sanble yon fòm bagay ou konn fè, ou konn mete nan soup joumou, but li pi gwo. Seleri, se sa li. Seleri. Seleri e pa sa ki tou long lan. Navè. On navè ki gwo konsa. Chinwa yo jwenn bagay ki diferan, wi, men ti piti a. Wow, that's crazy. Li bon pou moun ki pa gen san anpil. E vre? Oh, store a gen bon bagay, wi. Yeah, so, men fòm fwi. Epi yo vann fwi ki diferan anpil. Ou wè sa? Sa sanble yon fòm kowosòl. Oh, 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 ou konn pa konn wè bagay sa? Ou wè sa l di? Product of Vietnam. Vietnam li soti. E pa kowosòl li ye, guys, but Sa se yon lòt fòm biskèt. Sa, ou, li pike. Bon, ben, ou ta dwe konnen sa, sa se yon lòt fòm biskèt. Ti bwason sa yo, m konn wè yo, wi, but m konn mete pye m nan yon bagay kote yo manje pye w, yo lave pye w. M t al yon kote Mexico, m te antre nan yon dlo, m mete pye m ladan l, m pa t antre nan dlo a. M mete pye m nan yon kivèt ki genyen yo. Epi yo kòmsi yo manje pye w. M pa konnen si yon jan pou netwaye pye w. Sa e pa kribich? Men yo gwo. 8 dola 57, that's not bad. Oh, se jounen di la byen enjoy li, wi. Lè mwa Feni te vini an, l pa t busy. Gen lè moun yo gen yon jou yo renmen vini. Jodi a ki jou? Samdi? Oh yeah, li weekend. Y ap plis renmen vini le weekend vre.